gen yon dèt pou entèl. Epi moun nan, li fè l tounen yon zonbi. Zonbi an kounye a, li pa gen okenn konsyans. Paske sa yo ba li kòm pwazon an, li pa gen okenn konsyans. Men, kisa l fè? Li se yon moun k ap viv menm jan avè w, sof ke si moun nan se moun Gonayiv, epi w ap wè se yon moun ki vin zonbi Jeremi. Kijan moun Gonayiv pral fè konnen yon moun se Jeremi oubyen Lèziwa? Si moun nan se moun Lèziwa, yo fè l al fè zonbi Wanament, yo vann li Wanament. Kijan yon moun Lèziwa pral jis Wanament pou l al konnen se entèl moun sa a, se moun bò lakay li? Ebyen, men sa l ye wi. Epi moun sa a, se nan travay li ye. Depandaman de ki travay la. Li konn nan travay latè. Yo konn mete l vann tou. Wi, yo konn mete l vann. Depandaman de aptitid ke l te genyen lè l te. Ok. Mentnan, Donk se lesklavaj. Sa se yon fòm. Se la l sòti. Se lesklavaj. Se lesklavaj. Mentnan li rive pi lwen. Li rive pi lwen. Paske esklav yo te sèvi avèk fòm sa tou pou yo te goumen kont mèt yo. Anpwazonnen yo. Wi, anpwazonnen yo. Mentnan, men kote l ruine w la. Ebyen, gran peyi yo vin sèvi avèk yon fòm zonbifikasyon entèlektyèl. Ayayay. La zonbifikasyon entèlektyèl. A wi! A wè. Men, Louko, ekoute. Se yon gwo bagay ou di la maten. Non, men koute, se lesklavaj. Ou di yon gwo bagay maten la. Gen de nèg ki byen fòme, men li se esklav. Men se yon zonbi, se yon esklav. Li poko janm reflechi pou tèt li. Pou tèt pa l. Bon, m pral ba w egzanp. M pral ba w egzanp. Kòman yon nèg. Ou klè ebe maten. W ap byen pale la, mon frè. Nou dakò, tout est dit. Tout est déjà dit. Pa gen moun k ap pral di yon bagay nouvo. Se klè. Ou pran vokabilè, ou pran diksyonè, ou wè, tout est déjà dit. Se klè, se klè. Se fason w di l lan k rann li nouvo, men se la. Vwala, se fason w di l. Men kòman w vle, chak fwa pou nèg la di w yon bagay, li pran yon ekriven alman oubyen li di daprè tèl moun. Daprè tèl moun. Li pa di daprè li menm non. Daprè li menm non, wi. Men se yon zonbifikasyon li ye. Ou fin pale, mon frè. Daprè tèl moun. Poko, moun nan se fèt, li fèt se yon manman k fè l, papa k fè l nan yon peyi. Kòrèk. Donk li gon konesans menm jan avè w. Klè. Li aprann, li ekri yon liv. Donk pwodui w menm. Poukisa w li liv la? Se pou w ka mye fòme tèt ou, pou w ka bagay. Se klè, se klè. Men ou pa ka esklav moun sa a. Se klè, ben madan. Sa vle di ke m ap pale ak José, lè m rive yon kote m di José, daprè entèl, tèl bagay, tèl bagay, epi ou kanpe dèyè l. Ou kanpe. Èske ou konprann? Kounye a ou fè w esklav moun sa a te ekri a. E moun sa a te pwodui refleksyon an pa rapò a epòk kote l te. Vwala, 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 vwala. Men jodi a la. Zonbifikasyon, zonbifikasyon. Nou se zonbifikasyon aprè lasasina de Desalin. Nou travay pou tout peyi. Klè, klè. Alman vin la, li jwenn Ayisyen k travay pou li, pou detwi peyi Dayiti. Pou detwi peyi Dayiti. Fransè a vin la, li sèvi ak Ayisyen an pou detwi Ayisyen, pou detwi tèt li. Amen. Sa vle di ke nou se, ou wè zonbifikasyon an, depi nou fin, depi avan nou te esklav, nou vin goumen kont li, epi nou retounen ladan l apati di moman ou Desalin asasine. Ou fin pale, byen maten. Bon, vwala. Ou poze yon trè bòn refleksyon maten an. E si n ap mete l nan kontèks aktyèl la, gen de moun la ki nan politik, se de zonbi yo ye. Zonbi. Paske y ap repete, y ap repete, y ap repete panse moun, y ap repwodui panse lòt moun, y ap repete sa lòt moun ap di yo di. Gen de moun la k ap fè politik, se zonbi yo ye. Paske gen de moun ki gen lajan, ki konnen li nan grangou, epi ki ap ba l yon ti kòb, kounye a l oblije ap repete sa moun nan ap di. L oblije ap fè tout sa moun nan swete l fè. Konprann byen, madanm, mesye. Sa vle di ke nou gen yon gwo travay pou nou fè sou tèt nou. Nou gen yon gwo travay pou nou fè sou tèt nou. E si te sa a ki deranje, m p ap ba w manti, m p ap ba nou manti, Maten Deba fèk kare deranje. Paske travay sa a, non sèlman se yon travay ki pou fèt la a, nan studio Radio Éclair, men se yon travay tou ki pou fèt sur le terrain. Se yon travay ki pou fèt tou sur le terrain. Ou fè yon entèvyou avèk minis agrikilti a, Sévère. Sou ki sa ki te enterese w fè entèvyou a? Rivyè Masak. Rivyè Masak, vwala. Legalman, gen moun jiskaprezan ki inyore entèvyou a, yo pa konn sa w t al chèche ladan l. Kòrèk. Kòrèk. Minis lan bay yon verite. Wi, se verite. Li di gon papye legal antre Ayiti e Sendomeng. E Sendomeng. Depi 1929. Wi, sou rivyè a. Nèg yo anvayi rivyè a. Yo pran menm kat sistèm irigasyon, bagay sesi sela. Nou menm nou pa t janm fè l. 9 baraj. Premye nou kòmanse ap fè a, yo revòlte. Enben, lè Sendomeng, ou wè lotrejou ankò, prezidan nan konferans de près bagay.